di salut, bonswa avèk tout fan nou yo k ap swiv chanèl pa nou an. Donk, mezanmi, byenveni, byenveni sou chanèl Fed Banm Ri Tou a. Yon gran remèsiman avèk nou tout k ap swiv videyo nou yo. Donk, jodi a la nou pral wè estatistik Òfelin nan, ki s on trè bèl feyton k ap dewoule sou chanèl Wilmix Prod lan. E mwen envite w, si w poko gade feyton sa, pase touswit sou chanèl sa, w ap pral gade l e pran plezi. Nan 14yèm pati an, nou wè kòman sa te ye, nou wè madmwazèl Tera ki te ale lakay mennaj li an, li te al poze l kesyon èske l ap aksèpte l avèk fanmi li. Nou wè kòman sa te pase e Erickson li menm ki te aksèpte, ki te konprann madmwazèl la. Nou wè moun yo trè byen, yo alèz. Erickson te oblije mete Ashley okouran, Erickson te vle mete Ashley okouran ki se ti sè li, donk, e li fè konnen gon lòt kouzen l k ap vini nan kay la, donk li dwe mete yo okouran pou si ke yo dakò. Ashley li menm antanke bèlsè e Tera, nou wè li trè apresye Tera, yon trè lòt bèl ti fanm ankò, li apresye Tera, nou wè kòman sa te pase. E moun yo bèl, yo fre, yo sanble vre wi. Men senpleman Erickson, pitit gason m, ou gen gason nan gason wi baz pou manyen ti chat sa. Mezanmi, e nou wè, mezanmi, nou wè kòman sa te pase. Erickson esplike Ashley sa, e Ashley te aksèpte, li te kontan, e donk nou wè kòman sa te vin pase, mezanmi. Ashley te vin kontan e trè kontan. Mezanmi, e se konsa sa te vin pase, paske nou konnen Tera li menm li gon matant li k ap viv trè lwen yo. Sa se youn nan rezon ki fè yo p ap ka al kay matant lan, li te oblije e pataje ide avèk fanmi l pou yo te vini kay e Erickson ki se mennaj li. Pandansetan, l ap jere enterè l tou, li pa egare. Mezanmi, li jere enterè l paske l vle wè Erickson chak jou. Chak jou l ta renmen wè Erickson, li tou fè ide a pase epi li reyisi ansanm avèk li. Mezanmi, èske sètènman vre sa yo di an ap reyalize? Tera, èske w ap dòmi avèk Erickson vre, Tera? Veye pou pa fè François fè kè. François, mezanmi, e pa t deside, jan nou wè a, François pa t deside. E jiska mentenan, nou poko janm konn ki desizyon François va pran. Nou poko janm konn ki desizyon François va pran. Epi, mezanmi, se konsa sa te vin pase, nou wè Blondine ansanm avèk òfelin nan ki deside antre nan yon nouvèl mezon. Nou wè Blondine chwazi mete l nan yon mezon. Èske se pa yon plan Blondine genyen? Nou pa konnen ki plan Blondine, paske nou konnen Blondine li menm tou pa manyen anyen frèt, en. Mezanmi, donk li t ap ba l kèk ti prensip, li fè l konnen kote l rete an, li pa dwe ouvri radyo, li pa dwe fimen, li pa vle bwè. E pandansetan, madmwazèl la bay manti wi, li te konn fimen wi. Li konn fimen ansanm avèk vwazin nan. Se bon ti zanmi vwazin nan, l konn fimen. L ap bay manti. Mezanmi, e se konsa nou wè sa te vin pase. Pa bliye, zanmi m yo, trè bèl feyton sa. N ap jwenn li sou chanèl Wilmix Prod lan. Pase al abòne chanèl lan, ba yo love lan, ankouraje yo avèk travay. Mezanmi, nou wè se konsa, e Blondine te fin pale ansanm avèk madmwazèl lan, li te fèmen pòt lan, l sòti. Epi, se te tout, mezanmi. E se te tout sa nou te vle pataje avè w. E toujou rete branche, aktive klòch lan, abòne, aktive klòch lan pou w ka toujou resevwa notifikasyon chak fwa n lage yon videyo. Pa bliye, se te zanmi pa w Fed Banm Ri Tou. Pase yon trè bòn fen de joune. Orevwa, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!